Djaz ayisyen yo te pran travay yo trè o serye, puiske kominote ayisyèn nan li te vrèman an mouvman, m ta ka di pou sezon Krismas la. E kounye a la Vyèj Mari m di w pa pran radyo a. Tonton Bòs Jela pral dan legliz. Deja menm si bagay yo yon ti jan trè difisil, e kite n deja pou n swete e tout moun, tout Ayisyen tout kote atravè lemond yon Merry Christmas. Paske li ekstrèmman enpòtan pou n swete e a tout grenn Ayisyen yon joyeux Noël, Merry Christmas. Poukisa? Se paske nou konprann e nou konnen jan bagay yo ye, jan bagay yo ekstrèmman difisil, kòman bagay yo pa fasil pou chak grenn Ayisyen, sitou sa yo k ap viv ann Ayiti a, e nan zòn rekile yo, bagay yo pa vrèman dous e menm isit Ozetazini, bagay yo on ti jan trè konplike. Sa vle di ke li mande pou anpil men fòt ou menm si ou genyen pa gade. E kòman nou konnen bagay la pa dous pou pa bò isit, men si ou gen 2 goud oubyen si ou gen 2 dola, voye yon santim Ayiti bay fanmiy nan. Sa ap ede e m ba w garanti sa ap fè fanmiy nan pi kontan e n ap gen bokou plis de respè. E se nan sans sa a ki fè n mande e pou ou menm si w Bondje ba w posiblite share a yon moun ki pa genyen. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bò Jela, wa konpa a, men konpa papa! Bèl e byen mèsi ann di bonswa a Ketline my belle Ketline Derissainte bonswa N Didi N Wamou Doktè N Didi ki byen si ap koute anba live lan e m mande nou pou nou kapab share pou plis moun wè piske nou konnen se chak mèkredi a pati de 7 è pou 9 è Kesyon pou nou pale de kòman bagay yo ye nan HMI lan, kòman aktivite yo ye. Nou menm nou pa kopye sou moun, nou jis fè sa n dwe fè, nou fè, nou pale sa n dwe pale. Enben, si n gade, si n ap kòmanse, ann kòmanse pa Bahamas, piske nou konnen Bahamas kòman bagay yo trè trè difisil, kòman bagay yo tòf Bahamas, men pou Christmas la kanmenm, Disip te lòt bò a, avèk zanmi pa m, frè pa m NG Mix, depi Bahamas, ki fè yon bèl fèt ansanm avèk Rutshelle. E se te yon trè bèl fèt. Rutshelle ki gen kèk mizisyen ki pa t ka fè ki pa t ka deplase, ki pa t fasil pou fè deplasman an pou yo paske yo gen ti pwoblèm papye. Afè papye sa! Afè papye sa! Bagay pou vwayaje sa! Nan Etazini se pa yon bagay ki dous. Se pa yon bagay ki dous non. Se pa yon bagay ki dous menm, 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 menm. Antouka, te genyen de twa mizisyen ki pa t ka fè deplasman an. E pou t al jwe avèk Rutshelle, men sa te byen pase kanmenm. Bahamas, moun Bahamas te gen yon bèl Christmas, yon bèl fèt. Ann kite Bahamas, ann desann nan vil peyi nou, Ayiti, Ayiti cheri. E gen Nu Look ki te desann Ayiti, ki te nan vil Kap Ayisyen, lakay Ba Restoran, kote se te yon bèl fèt, bèl, bèl fèt. Nu Look ki reponn a, m pale, si m vle pale de Nu Look via Maestro Arly Larivière, enben ki reponn zanmi Pipo, e piske kounye a la nou k ap reyalize genyen yon challenge antre 2 djaz sa yo, Nu Look avèk Klass, e la m panse pandan vil Kap Ayisyen, enben Arly ki te bay de repons, de repons, bon m ta ka di bèl challenge, e yon, m ta ka di la gen bagay k ap mache, gen bagay k ap mache, Arly ki fè konnen ke li menm li se nòmal pou l bliye yon mizik paske li gen yon pakèt mizik, 17 mizik nan tèt li, e ki ta fè konnen ke Klass li menm se yon djaz, m ta ka di, yon djaz dentèpretasyon. M konn poukisa, n ap vini sou li talè la. Tomat vèt. N ap vin sou sa. N ap vin sou sa talè konsa, piske n ap rive sou Klass. E touswit aprè Cap Haïtien, Nu Look te fon pase Wanament, kote moun yo te vrèman renmen djaz sa. E Nu Look ki te monte El Rancho. Ann rete ann Ayiti, te gen la fòmasyon Zafèm ki te Ayiti, ki te gen plizyè prestasyon. Yonn nan yo se te nan, kote sa menm? Ah, m bliye. E yonn nan kote Zafèm te. Ah, oh, oh. Gwo koze. Antouka, Zafèm ki te nan vil Pòtoprens e ki fè anpil bèl bagay, bèl, bèl prestasyon. E nou di Zafèm, mesye Zafèm yo, kenbe la, pa lage. E mesye sa yo k ap fè chemen yo kòmsadwa. An nou antre isit Ozetazini e Kanada. Kòman sa te ye Kanada? Te gen la fòmasyon Klass ki te Kanada e bèl fèt. E se la Pipo pral kòmanse avèk Maestro Arly e kote ki t ap pale de bèbè e bèl nan FKD, entèpretasyon ki pral fè ke maestro a di li pa djaz entèpretasyon piske maestro FKD se yon mizik de la fòmasyon Zenglen e ke Klass entèprete e se te bèl entèpretasyon, se la ou pral jwenn gwouv bèbè a ladan l ki ap mache trè byen. Bèl bagay, bèl, bèl fèt Kanada. Klass ki vin desann, m kwè, Miami, e ki jwe Miami, e an lendi 25 ki pral du kote d'Orlando, e la ki pral yon bèl fèt, yon fèt ki te gen anfas li, e la fòmasyon Kai e Djouly. Tomat vèt! Men kounye w la la Vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Tonton Bòjè la pral dan lè griz! Ou konn sa ki pi bèl nan enfòmasyon yo, konparativman a Orlando. Orlando te genyen Klass ki t ap jwe nan Majestic e te genyen Kai ki t ap jwe nan One Django. Gwo koze, gwo koze, e se te bèl fèt tou lendi 25 desanm. E nou te gen zanmi pa nou Tobo ki te o timon dè zafè e m ta ka di se te ekip Team Kiben an e ki gen ladan l e Tito, e Tito, Bakoulou, sa m di la mezanmi? Bon si misye tande. M prèske, m prèske nan 2 ran. M prèske nan 2 ran. Antouka, e kite m ranje chita m. E te gen nan Team Kiben an, te genyen Tito, ti zanmi pa m tout tan. Epi te genyen Lucky. E Lucky, te genyen DJ Dalen. E te genyen, kiyès ankò? E DJ ki se frè Tito, ki toujou avèk Tito, DJ Poncho, e Tòbo, e m ta ka di Doktè Jean, tout ekip lan te sanse reyini pou te planifye fèt sa. E byen bonè, tout nèg t ap set up, se te yon bèl djòb, e tout moun te vin bay sipò a. E se yon sèl moun ki pa t prezan, se te zanmi pa nou, Sousa, e Sousa se te nan lòt kan an li ye. N ap vini nan lòt kan an, piske Kai Djouly te nan One Django, e genlè bagay yo pa te twò dous pou Kai lòt bò a, ansanm avèk Djouly, Djouly Best. Poncho gon mòd li di Djouly Best! E depi, e fòk nou di nou, E depi apre fèt sa a, n ap chache Sousa sou tout turnpike avèk balèn nan men nou. Fòk mwen di w byen, depi apre fèt sa a, sou tout turnpike, n ap chache DJ Sousa, nou pa janm ka jwenn li. E nou prèske rive Nouyòk, e ap kannale ale toujou pou n wè kote n ta jwenn DJ Sousa ansanm avèk tout Shawty bon bagay, nou poko ka janm jwenn li depi aprè fèt kay Djouly sa. N ap tounen sou yo. E fòk mwen di w, fèt la te kòmanse avèk Bedjine and Kadilak, e kote mesye dam sa yo a ki genyen pou maestro El Magico. Sa se on El Magico tout bon. E anpil groove, genyen zanmi pa nou Maurizio ki ap jwe gita. Djaz la vrèman tight avèk larive de Ricky. Ricky ki se ansyen batè de la fòmasyon Kadans. E se Ricky li menm ki pral sanse bòs dèyè a e menm fè on seri d'animasyon, piske nou konnen a un sèten tan Ricky te pase devan Kadans an tèm de nèg ki ka fè bon jan animasyon, e Ricky li menm te ap dèyè a, nan ban dèyè a, se li menm ki t ap fè bagay dèyè, nan ban dèyè a. Bèl pèfòmans pou Bedjine and Kadilak. E jounen jodi a, nou wè genyen djaz sa ki vire. M ta ka di Bedjine and Kadilak ki tounen on gwo benn, ki bay plezi, ki fè moun danse, ki bay tout kalite gouyad ou konnen ki ka gen nan konpa a. E si yon djaz pa leve bonè, ou pa ka jwe avèk Bedjine and Kadilak. Paske djaz sa a ap jwe yon konpa ki prè pou nenpòt batay konpa. Nenpòt batay avèk nenpòt djaz. E sitou l pa t ap jwe avèk nenpòt djaz, li t ap jwe avèk la fòmasyon Klass. Yes. E lè w ap jwe ak yon djaz tankou Klass, tankou Nu Look, fò w gen bagay nan men w, fò w ka fè bagay. Bedjine, Kadilak te prepare e yo te a la wotè devan djaz sa a ki rele Klass. Anpil moun te fè deplasman pou Bedjine. Bedjine and Kadilak gen anpil fanatik. Anpil moun te fè deplasman. E m ta ka di pou 25 desanm sa a, yon lòt fwa ankò, yo rekonfime kapasite yo. Yo rekonfime fòs yo anndan biznis lan nan jwe fas on djaz konsa ki rele Klass. E moun yo te vrèman satisfè avèk fòmasyon Bedjine and Kadilak nan pwotesta, nan jan yo te jwe, tout moun yo te sanse satisfè. E jodi a, ou gen yon Bedjine ak Kadilak ki ap prale a yon vitès. Ah, jan m wè djaz sa ap jwe la, manman pitit se mare vant, paske de jou an jou, nèg y ap gen yon jeu d'ensemble ki beaucoup plus, e y ap genyen yon sòt de friendship antre yo, e djaz la ap pi pèfòman. E byen ke pèfòmans lan deja oke. Paske nèg yo pran de moun ki eksperimante deja pou jwe avèk yo, de moun ki konn konpa, on nèg tankou Maurizio, ki se ex guitariste de la formation Sweet Micky. Sweet Micky, on djaz groove, e Maurizio pase nan lekòl sa a, sa vle di misye konn groove. E misye ap jwe trè byen. Lè w pran on nèg tankou El Magico, ki genyen bon jan solo nan pla men l, e ki konn jan ou fè bagay, m pa bezwen di w, djaz la oke, e li oke, e ret tann, piske Bedjine and Kadilak genyen on seri de pwojè ki ap travay sou li, e nou te kontan, mwen menm, dirèkteman m te kontan wè Bedjine ak Kadilak, nou te fè on ti pale nan VIP a, e kote yo menm tou yo te kontan wè m. Oh, e kite m di bonswa a Polo, Polo Fusion ki te la, e Polo Fusion ki te la ansanm avè nou, te genyen Romeo Gate sa, byen ke m pa t gentan wè l, e m pa t gentan wè misye. Te gen tout ekip sa yo ki te fè deplasman pou te vini nan bèl fèt sa a, nan 25 desanm ki te fèt nan Majestic Orlando. Ann travèse nan Klass. Klass se te on lòt bagay. Lòt, lòt bagay. Chalmas, ala kote gen koze, papa. Tomat vèt! Oh, oh. La Vyèj Mari, m di w pa pran radyo a! Toto Bòjela pral dan lè gris! Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòjela, wa konpa a, men konpa papa! Yes, si nou vle pale de Klass, anvan n pale de Klass, ann pran on ti poz, n ap tounen. Ayisyen cheri mwen yo, moun Orlando, sa k pase? Lendi. Premye janvye sa, se yon jou espesyal. Chouchou Production voye m di nou, dat sa, lendi premye janvye, Ayisyen te bay tout blak endepandans ak lavwa sou tout tè a. Ann rankontre ansanm nan yon New Year Cultural FR. New Year Cultural FR. Wi, nou dwe enjoy jou sa avèk fyète pandan n ap fete avèk Rodner Peyizan, Andy Vadok, Zil, Lover and Mannequin Afro, Schneider, Calvary Gospel Band, epi guest speaker jou sa se Rod Joseph. Music by DJ Toto Borgela and DJ Med Sound. Tout, tout, tout granmoun pou sèlman 20 dola, timoun yo 10 dola, depi 6 è PM, lendi premye janvye, nan Chouchou Event Center, 5324 Sylvester Road, Orlando, Florida, 32808, se la plezi a ye. Tikè yo disponib sou Eventbrite. For more information, 407 298 80 95, 407 489 83 77. Bonne fête et heureuse année! Happy New Year tout moun! Èske ou pare Montréal? Samdi 27 janvye 2024, Lions Event and Approuvé present you a night just for you avec le groupe New Look. A night just for you à Montréal. New Look en concert. Au Centre Renaissance, 7550 Henri Bourassa East. 500 premye tikè yo, 60 dola. Jusqu'à l'épuisement, 70 dola jusqu'au 20 janvier, 85 dola à l'avance et 100 dola à la porte. Disponible sur www.ticketgateway.com. Samedi 27 janvier 2024, Montréal, au Centre Renaissance. Avec New Look. A night just for you. For more information, 514 588 30 51, 438 495 03 61. Men yon ti bebe. Ann Gade zanmi m. Toto Borgila is number one. Wow. Très bien, donc nous sommes de retour après la pause, puisque avant d'entrer dans la classe, mi bliye, le 1er janvier, nan Awasi and Sylvester, et n ap genyen bèl fèt sa avèk Chouchou Event Center, kote ke n ap genyen Toto Borgela, DJ Toto Borgela, Andy Vadok, ki gen yon dènye mizik, Breathe Again, kote l fè yon cover. Ale sou tout rezo yo, tape Andy Vadok, Andy Vadok. Ale sou tout rezo yo, toupatou sou iTunes, sou YouTube, Spotify, tape Andy Vadok, kote ou kapab tande Breathe Again. Epi, l ap genyen Wadner Peyizan, l ap gen Zil, e yon pakèt lòt atis ankò k ap prezan nan premye janvye a, kote nou pral bwè soup ansanm nan lakou Orlando. E n ap avanse toujou, piske Montréal, randevou an sanse lanse avèk New Look, avèk zanmi pa m, frè pa m, tout tan, ki se Lionel L. E randevou an sanse lanse pou ale danse New Look nan Montréal. N ap gen pou n vin avèk plis enfòmasyon pou ou menm, piske chak mèkredi apati de 7 è pou rive 9 è, w ap jwenn zanmi pa w DJ Toto Borgela, piske nou fenk kòmanse, nou ka konprann yonn poko konn randevou an, randevou an li sanse mentni chak mèkredi apati de 7 è pou 9 è, kesyon de retrouve mon pote, kesyon de retrouve DJ Toto Borgela pou nou fè ti pale nan dosye mizik lan, pou nou fè ti bat bouch. E nou gen defwa n ap genyen kèk atis, n ap genyen kèk moun pou bat bouch avè nou, men pa tout tan. Sitou emisyon sa a, li pral gen pou wè avèk plis analiz, kesyon de di sa k ap pase anndan etchenmay lan. An nou avanse, Klass nan Orlando. E nou fin pran pati Bedjine nan, e se te yon lòt bagay, e Klass ki te pran, m ta ka di ki te monte stage lan, te genyen yon atant pou Klass, fanatik Klass yo te mobilize, yo te rete ap tann. Men anvan, an nou gade bò kote DJ ki te genyen pou asire half time nan, e nan deplèz a zanmi pa m Dalen, e m panse ki te ap fè wòl DJ a, e ki te fè yon good job, yon good job, e ki nòmalman petèt gen dwa e se premye batèm ni, e ki plizoumwen abitye avèk animasyon an, men m panse nan animasyon an, misye bokou plis oke, e pa paske misye se zanmi m, but misye te fè good job wi, but misye ta ka bay plis rannman nan animasyon. But, e Polo, e Polo ki se yonn nan nèg ki t ap host aktivite a, e c'est du jamais vu, c'est dégueulasse. Kòman n ta di sa la? Se pa ti pwoblèm. Antouka, piske Solando se pa yon kesyon de, se yon kesyon de Kongo, Kongo a lajan. Orlando, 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 wi, Orlando, wè fo ti pe. Orlando, se yon kesyon de Kongo a lajan. Jan m di a, nou pa bezwen, pa mande m detay, pa mande m pou m di plis. Orlando se Kongo a lajan. Ok. Sa vle di ke jounen jodi a la a, e anpil aktivite kiltirèl ap fèt, se de DJ ki gen mwayen, de nèg host ki gen mwayen, m ta ka di, nèg sa yo se lajan yo ki pale. M gon zanmi m, alò, Andy Vadok, e toujou di ke lajan w mete bouch ou kote ou vle, oubyen lajan w mete w kote ou vle ye. Alò, gen de bagay wi, genyen konpetans, lè w gen kapasite, lè w t al lekòl, lè ou ka pale, lè sa ou travay, ou fè l kòm pwofesyon, e lè sa, m ta ka di, yo peye w pou fè sa w gen pou fè a, ak lè se lajan ou genyen, ou peye pou yo mete w yon kote. E de bagay diferan, but ou ka toujou peye, men fòk ou gen kapasite a pou lè w peye, pou fè tout moun satisfè, se pa show ke show ou pral montre, ou pral montre piblik la ke w gen mwayen, ak sa w posede a, ou ka monte, menm lè w pa ka fè l, menm lè ou pa konn fè l, menm lè w pa gen mwayen pou fè l. Antouka, gwo dosye nan lakou Orlando, Kongo a lajan ap dirije, sa se toutafè nòmal. Ann ale. M ta ka di, piblik lan te swaf Klass, piske Klass genyen yon bon ti tan li pa desann Orlando. E moun yo te anvi danse Klass. Mwen wè de moun ki pa janm, ki pa konn soti, te fè deplasman. Fòk mwen di w, nèg yo te byen separe plis lan. E pou n di yon respè a ekip Team Cuban an, yon respè a Tobo Konpa US, paske nèg yo te fè 2 VIP, yonn anfas djaz la, e selon mwayen w pou kapab wè mizisyen yo, epi yonn nan bak lan, pa dèyè a, kesyon pou kapab chita a tab e rilaks ou kòmsadwa. E yonn nan remak ke nou te fè ankò o nivo Klass, lè Klass ap jwe, anpil nèg te bezwen monte sou stage. M ta ka di, kòman m ka rele yo? Èske m ka rele yo gratè? Èske nèg sa yo, ok, on nèg ki se yon jounalis, on nèg ki se yon nèg k ap filme oubyen w ap fè foto, oubyen yon nèg yo konnen, e ou gen aksè pou de pasaj, swa monte sou yon stage al pran batè an, al pran gitaris lan avèk yon gwoup lan, pou kapab fè moun yo viv e pèfòmans lan. Men si ou menm ou pa anyen, tankou videyo sa nou pral montre w la, kòm piti sa, nou pa konn ki non nou ta bay, paske piti sa, piti sa, Tomat vèt! Men kounye w ya la Vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Ou konprann? Piti sa, li fou, li malad, l anvi popilè. Li pa konn sa pou l ta bay. M panse si misye jwenn pou bay ni manman l, ni papa l pou l popilè, l ap ba li. Se bagay terib. Se bagay nou ka gade ak je sa. Se vre. Se vre. Franchman, m wont pou misye. M wont pou misye. Ah, ban m montre, ban m kite nou gade. Ban m ban nou gade. Ban m ban nou gade. E si se mwen k ap di nou, nou p ap kwè. Konprann? Si se nou ki gade l pito, l ap pi bon. Konprann? Pa egzanp la, si m mete mizik la. Fè mouche desann. Fè mouche desann. Li pa lòt kote Faker Rehab li ye nan Metro West la. Faker Rehab, yes. E adrès la se 2869 Wilshire Drive, dezyèm etaj, dezyèm etaj. Nan plaza kote te gen ansyen restoran Bistro a, e la l ye, tcheke yo la, 2869 Wilshire Drive. E pa bliye, pa bliye. Kijan Noche Blanca, Noche Blanca, 24 fevriye, Klass, Klass ap pi bon. Klass ap Tampa, 24 fevriye, Klass ap Tampa. Yon di lòt, yon di lòt, 24 fevriye pwochen, Klass. Èske nou konprann sa k ap fèt la? Pou m eksplike nou, s on bann nèg, e nou kapab wè yo ki sou stage lan, e yo ap fè yo desann atè. Ou konnen sa ki pi tris nan dosye an? Sa k pi tris nan dosye an, se paske lè yo pral met misye atè, lè yo pral met misye atè, misye pral veye, misye pral veye pou l kapab kouri monte ankò sou stage lan. Sa se tris. Men towo sa, nèg gwo ak chemiz blan an, ak chemiz blan an, ak kostim nan, yep, e gade misye ap desann la, y ap mete misye atè, e nèg chemiz blan an, y ap mete misye atè. Malonèteman, yo mete misye atè. Malonèteman, yo mete misye atè. Ou konprann? Malonèteman. Epi, misye pa wont. Misye pa wont. Epi pou wè misye tounen. Tounen ankò sou stage lan. Misye tounen, misye veye, misye veye. M twouve sa dwòl, dwòl, dwòl. Mwen m chèche konprann, m pa ka konprann. Mwen chèche konprann, mwen pa ka konprann. M fè tout sa m konnen pou m konprann, m pa ka konprann. Poukisa? Paske pou yo mete w atè sou yon stage, pou yo mete w atè sou yon stage, epi pou w veye, m pa ka konprann poukisa misye dòmi, li reve kòmsi li wè se pou moun wè l. But m te santi sa tèlman wont, m pa t vle pran foto misye ankò sou stage la lè misye reyisi monte pou l al pran telefòn li paske kòmsi men moun nan wè nèg ki genyen doudoun misye se yonn nan responsab nan Klass yo ki ap mete moun sa yo atè w pa konprann k ap mete moun sa yo atè sa se tris. Bon mete videyo a nan yon lòt ang pi piti pou nou wè byen sa m ap di nou an. Bon mete nan ang sa pou nou wè byen. Kòmsi nou pa wè ase byen. Te mete pou nou wè. La. Gade. Doudoun. Yep. Doudoun mande pou nèg yo tèlman gen moun sou kare djaz lan. Tèlman gen gratè. Tèlman gen nèg ki anvi moun wè yo, ki anvi popilè. Li mete yo atè. Nou pral gade avèk ki santiman pou ou menm ki te monte sou yon kare djaz, ou pa mizisyen, ou pa t ap regle anyen, ou pa, like, gade, l ap mande padon. Nèg sa a, l ap mande padon, e l ap mande padon, e la a, yo fè l desann, l ap desann. La a, yo mete l atè. Yo mete l atè. Epi, epi, epi ou konn sa ki, li pa gen ase de santiman, li pral veye lè moun yo pa sou li pou l kouri monte ankò sou kare djaz la. Sa se wont menn. Kongo, m di w kongo a lajan se gwo pwoblèm. Li panse ti vès li gen, ti rad li, sa se gwo koze. Sa se gwo, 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 gwo koze wi. Pou wè nèg la, men li atè, yo mete atè la. Yo mete atè la. Li pa konn sa l ta fè, li pa konn sa l ta bay. Pi rete sou stage Klass. Adje! Woy! Pwoblèm. Pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm. Lòt fè ankò ki bokou plis enpòtan nan dosye an, pou m pataje ansanm avè w, genyen yon gwoup de moun ki, m pa konn si nan lòt peyi de moun ki, an m ta rele yo sèvez, de moun ki konn sèvi moun nan bal yo, enben, ta sanble genyen de moun ki pa te menm rele mande oubyen ki te avèti alavans, yo just debake pou yo vin travay. E te genyen patnè sa a ki te soti Fort Lauderdale, ki se Doktè Jean, e misye ki te deplase avèk team ni pou te vin kontwole bar lan, enben misye di pa gen bagay konsa pyès. E pa gen kesyon, pèsòn moun m pa konnen, ou di mwen si se pa te Big Boss Turbo Konpa US ki te pale ansanm avè w, pa genyen moun ki ap travay si ou pa, nou pa t gen kontra, nou pa t gen pou pale avè w alavans. Ah, sa pa t fè m byen ditou, sa te fè m mal. Tomat vèt! Men kounye w la la Vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Toto Bòjela pral dan lè gris! Sa te fè m mal anpil, anpil, e m pa t vrèman renmen dosye sa a, piske tout moun fèt pou viv, si moun yo te rive, te ka gen yon men leve. Men, fòk nou di w, anndan bal Klass la, te gen Dayiti. Dayiti, se yonn nan nèg ki te ap travay anpil, monte desann, va e vyen, ale pasi pala, like, ap chèche, ap mete braslè, VIP, fè moun pase adwat, e tout moun ki bezwen te rele Dayiti pou mwen, rele Dayiti pou mwen, e se Dayiti, ah, sa se yonn nan bagay, zanmi pa m Dayiti renmen anpil, lè l ap fè bal, pou li menm, li o timon dèzafè, pou tout moun ap rele Dayiti. But, ki se zanmi pa m ye, m pa t pran videyo l paske si m te pran videyo Dayiti, zanmi m t ap kontan. Men, tout ekip la te la, tout ekip la t ap travay, Dayiti, mezanmi. Antouka, gen koze pou n pale nan Orlando. Orlando gen koze! L'orchestre septentrional, ekoute. Anpil koze. E nou konnen pral gen ti monte desann nan peyi an, pral gen anpil ti koupe videyo, sitou Rise Up, DJ Rise Up, yonn nan nèg ki renmen sa, se espesyalite misye sa, koupe videyo, sitou lè n ap pale de Kongo a lajan. Antouka, gen de nèg la kè yo sote, de nèg tankou Polo Chicken kè yo sote. Yo pè, yo pè kon chat. Yo pè kon sourit, piske ou wè emisyon sa, lòt semèn, ou pral tande koze. Nou pral kòmanse pran de moun, nou pral kòmanse pran de atis, e DJ pou nou fè de deba konsènan Etyen May, ki, e kòman Etyen May la ye, ki koze k ap dewoule anndan Etyen May la. Antouka, ann avanse avèk mizik sa a. Andy Vadok, qui sera donc du côté de Chouchou Event Center, Chouchou Event Center, c'est pour le 1er janvier 2024 avec DJ Toto Borgela, Zil. Ann gade kiyès ki Andy Vadok, puisque Andy Vadok se yonn nan moun ki ap fè pale de li, sitou avèk dènye mizik li fè soti a, ki se Breathe Again. Ann gade yonn nan prestasyon li ki te fèt nan Wyndham Hotel nan jou sot pase yo la. Ann gade Andy Vadok. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòjela, wa konpa a, men konpa papa! Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòjela, wa konpa a, men konpa papa! Et ça, c'est bien Diva Doc qui sera donc du côté de Chouchou Event Center. C'est pour le 1er janvier 2024. Ici, compas. Ici le compas avec Andy Vadok. Le 1er janvier 2024, du côté de Chouchou Event Center. Thank you. Très bien, donc, Toto Borgila is number one. Jan m di w la, moun sa w ap gade la, e non pa l se Andy Vadok. Andy Vadok, enben se li menm ki ba w randevou premye janvye 2023 nan Chouchou Event Center ki antre Payil e Silvèsta. Enben kesyon pou al gade, al wè atis sa, al fè konesans avè l, al fè foto avè l, puiske l ap prezan nan espas sa, e li menm ki pa yon Ayisyèn, ki se yon Nayjeryèn. E li menm ki ap jwe konpa, yon Nayjeryèn, yon atis nayjeryèn ki deside jwe konpa. E l ap ba w tout, l ap ba w afwo, l ap ba w konpa, epi l ap ba w e plizyè lòt rit ankò. Enben, randevou an se pou le premye janvye 2024. Kesyon pou al gade bèl fi sa a, ki se Andy Vadok. Toto Borgila is number one. Wow. Can I touch it? Jan m di w la, emisyon sa li fèt chak mèkredi de 7 è jiska 9 è. Nou apèn kòmanse. Nou apèn kòmanse, jodi a fè dezyèm oubyen twazyèm mèkredi kote n ap fè emisyon an. E nou konnen kòman bagay yo ye, li mande ti tan pou kapab remonte. Nou te la deja, nou te konn fè emisyon an deja, nou te kanpe. Se toutafè nòmal, li pral mande n ti tan pou moun yo vin abitye avè nou, pou yo konnen nou nan lè a, pou yo konnen chak mèkredi nan lè sa a, nou sou Facebook, DJ Toto Borgella, nou sou YouTube, nou sou Instagram, pou yo menm kapab monte, pou yo vin asiste nou, piske emisyon sa ap fèt pou ou menm, pou n fè deba, pou n pale, pou n fè dèzanaliz nan biznis mizik lan, nan HMI lan, piske tout moun tande mizik, tout moun renmen atis nou yo, e yo gon espas, yo gon platfòm ki p ap vini pou kraze yo, ki p ap vini pou kòmsi pou plonje yo, men pou kapab ba yo yon kritik konstriktiv pou yo avanse ak sa yo gen pou fè, mete plezi pou pèp ayisyen an, fè bèl mizik, kreye bèl groove, bèl solo pou fè moun danse, pou fè kè yo kontan. Mwen panse emisyon an li fenk kòmanse, e chak mèkredi 7 è pou 9 è, ou menm yonn di lòt sa, Toto Borgella retounen dan lè ankò, kesyon pou kapab analize pale avè w e pran telefòn e bay kado tou. Bay kado tou. Se trè enpòtan. Nou gen anpil analiz pou n fè, e sitou jodi a nou te fè analiz konsènan pèfòmans Bedjine avèk Kadilak ki tounen yon djaz, ki pa atis solo ankò, kounye a ki tounen yon djaz. Paske jan mesye dam sa yo ap jwe, se yon lòt nivo. Nou pale tou de pèfòmans Klass e yon seri de souflantchou gratè ki refize kite stage Klass, djaz sa an repo, enben depi l jwe an Orlando, fòk yo monte pou y al fè wè yo. Gwo koze. DJ Toto Borgella, men nou papa, patou, patou, peyi sa chanje, tout moun a la maskay. Bagay yo melanje manman. Bagay yo konplike papa. Anndan lemond, fanm k ap monte fanm. Èske w tande? Anndan lemond, gason monte gason. Ou wè koze? Anndan lemond, gen chawa pete. Mache, mache. Anndan lemond, gen koze. Gen koze, gen koze. Anndan lemond. Si w wè bò tèt mwen chòv, se madanm mwen ki koz. Si w wè lari a cho, gouvènman an ki koz. Pèp la rele anmwe, yo pa ka manje, pa ka travaye. Rele Bwa Kale! Lari a sal, pa gen gaz, dirijan malpwòp, yon jou n ap gen viktwa. Nan bounda lavi chè, nan bounda kidnapin, ensekirite. Bwa Kale! Bwa Kale! Bwa Kale! Bwa Kale! Bwa Kale! DJ Toto Borgella, Bwa Kale! Pa gen gaz, dirijan malpwòp, yon jou n ap gen viktwa. Nan bounda lavi chè, nan bounda kidnapin, ensekirite. Bwa Kale! Bwa Kale! Bwa Kale! Bwa Kale! Bwa Kale! Chalmas! Men nou! Ala kote gen koze, papa. DJ Toto Borgella. Bagay nòmal, nòmal. Ranje kò w. Woy! Patou! Peyi a tounen chacha. Timoun 15 an nan chawa. Kiyès ki lakoz? Sosyete a menm bay vag. Kiyès ki lakoz? Kiyès ki lakoz? Ki bagay sa? Ki koze sa? Ki bagay sa? Ki koze sa? Ki bagay sa? Ki koze sa? Ki bagay sa? Yo kanpe yon kwa pou ti peyi m pa fè yon pa. Sa pèp la ba yo bwa, pou ti peyi m ka fè yon pa. Ba yo non. Pèp la ba yo bwa. Matche, matche, wi. Pèp la ba yo bwa. Tout longè. Se sa, se sa. Danse, danse. Chalmas, ala kote gen koze, papa. Nan geto m soti. Pa ouvè kò sou mwen. Lè pa konn kote m soti. Pa ouvè kò sou mwen. Rabòday la dous. Dous, wi li dous. Rabòday la dous. Kraze m, li fout dous. Rabòday la dous. Ay, wi li dous. Rabòday la dous. Tonnè boule m, li fout dous. Très bien, donc ça c'était DJ Toto Borgela à Bwa Kale. E se mizik ki sot jwe pou ou. Enben, nou te kontan ansanm avè w pou mèkredi sa a. E m ta ka di, se te yon bèl emisyon kote nou te pale de disip ki te Bahamas. E nou pale de Klass ki te di kote de Montréal. E nou pale ankò Klass ki te Orlando e avèk Bedjine and Kadilak. Epi Kai avèk Julie ki te Orlando, e m ta ka di pwogram ki te òganize pa Shirley Bon Bagay, e pwogram ki pa t fè moun nan Orlando, kay Bedjine and Kadilak, e se pa te fè moun, e pa sa m di non, m ap pale de Kai avèk Julie ki pa t fè moun, e Bedjine and Kadilak Orlando, se te rad mare, anpil, anpil moun te fè deplasman pou al nan fèt sa a, e yon fèt ki te yon siksè total kapital, e yon respè a Turbo Konpa US ki òganize fèt sa chak ane nan Orlando, e ane sa se te rad mare. Epi yon respè ankò a ekip team kiben an, an palan de Tito e Lucky, bon bagay, Lucky, e ann di respè a DJ Poncho, e Polo Chicken, anyway, e Dalen, e tout mesye yo ki te kanpe ansanm pou te mete bèl fèt sa pou moun Orlando. Mesye, rete pozitif, non pa m se DJ Toto Borgela, mèsi paske n te chwazi tande oudimwens gade emisyon sa, n ap wè on lòt fwa ankò, paske se chak mèkredi apati de 7 è pou 9 è. Non pa m se DJ Toto Borgela, m renmen nou tous, m renmen nou tout, e medam yo, bizou pou nou, epi mesye yo, papach, e fwe l nan pòch nou, pou moun pa vole l, epi rete pozitif, epi on sèl bagay ou konnen, si w rankontre avèk on moun pou la premyè fwa, ou pa konnen, e pa gade moun nan je, pou di ke moun sa oke. Sèvi avèk on grenn prezèvatif, sa ap pwoteje tèt ou, e l ap pwoteje anpil lòt moun nan anviwònman w. E sonje, si ou menm, ou pase on kote, yo di w bay ti gout san, pa neglije bay ti gout san, paske sa ka sove lavi. E si toutfwa ou santi w malad, ou pa konfòtab, si w Ozetazini, rele 911, fè yo vin chèche w, oudimwens ale nan yon emergency le plus vite que possible, e si w Ayiti, ale nan yon sant de sante, nan yon lopital, kèlkanswa kote l ye, paske tout ou pran pi bonè, pi bonè se granm maten. Mèsi tout moun, m renmen nou tout, n ap kwaze yon lòt fwa ankò. DJ Toto Borgela. Le patron des DJ. Men mwen! Atansyon! Chache ak blofè nan lari a. Tifi, pa koute ti mal. Ti mal se blòf l ap mache bay nan tout lari. Tifi, pa koute ti mal. Ti mal se blòf l ap mache bay nan tout lari. Tifi fò w koute. Yo te pale w, yo te pale w. Manman l mete l deyò. Yo te pale w, yo te pale w. Ti mal s on jwè dezòd. Yo te pale w, yo te pale w. Manman l mete l deyò. Yo te pale w, yo te pale w. Ti mal s on jwè dezòd. Jèn fanm jodi a. Pa aprann metye ankò. Pa chita lekòl ankò. Yo pa koute granmoun ankò. Yo pa gen pidè ankò. Ti mal se sou Facebook, WhatsApp, prese fè djòlè. Sou Instagram, fè gwo gòj poutan se grajè. Bay moun fo pwomès. Se yo. Di yo k ap fè. Se yo. Yo ki pi konnen. Se yo. Poutan se kan w poko konnen. Yo te pale w, yo te pale w. Manman l mete l deyò. Yo te pale w, yo te pale w. Ti. mal son jwè dezòd. Yo te pale w, yo te pale w. Manman l mete l deyò. Yo te pale w, yo te pale w. Ti mal son jwè dezòd. Jèn fanm jodi a. Pa aprann metye ankò. Pa chita lekòl ankò. Yo pa koute granmoun ankò. Yo pa gen pidè ankò. Ti machann mwen yo, chofè moto m yo. Ala Tonton Bòje la nou tout konsa. Veye ak.